Hello bebe m yo, kòman nou ye cheri, nou anfòm? M konnen depi nou tande ti vwa sa, se pa lòt moun ke Rosie nou renmen anpil la. Pandan m nan tounaj la, m di m pase jodi a m pa fè ti pale avè nou de epizòd 29 la. Konbyen moun ki pare ap tann epizòd 29 la de Miss TV? Di m non, fè m konnen nan yon kòmantè bebe m yo. M konnen depi nou tande ti vwa sa, se fanm nou renmen anpil ki toujou move nan epizòd yo, ki toujou serye. Vire tounen n ap di, oh Rosie, sa w gen yon move konsa, demare figi w, fè yon ti souri pou mwen non. Ebyen se li menm ki vin fè ti pale ansanm avè nou jodi a la. Èske nou pare pou epizòd 29 la demen? Pitit, pral gen plezi timoun, pral gen plezi wi. Hey! Mwen menm m ap sezi. Paske sa k pral gen la demen si Dye ve, anfen. Podyab, menm mwen menm kè m ap fè m mal. Timoun, pral gen bagay wi. M konnen nou pa ka tann, nou enpasyan la pou demen si Dye ve. Nou pa ka tann pou demen si Dye ve rive la pou epizòd 29 la. E antouka, timoun, prepare nou, manje, chita, tann epizòd 29 la demen si Dye ve. 5 è. Wi, je crois, 5 è. Pral byen pase, nou pral byen enjoy nou. Anfen. M di pandan m nan tounaj la, lòt timoun yo al pran sèn. Mwen Manay li chita, m di a ban m fè ti pale ansanm avèk fanatik mwen yo paske m tèlman renmen nou, m tèlman damou nou, paske m konnen nou renmen m tou. Nou renmen m e m renmen nou tou. M di fò m vin fè ti pale avè nou de epizòd 29 la. An pasan, konbyen moun ki te satisfè de epizòd 28 la tou? Nou te renmen epizòd 28 la? Di m non. M konnen nou p ap pa renmen l. Nou p ap pa renmen epizòd 28 la. Malgre nou enpasyan pou n konn sa k pral pase nan 29 la. Waw, timoun, pral gen plezi. Antouka, ann chita tann demen si Dye ve paske bagay yo pral myèl. Bagay yo pral tandi. Pral gen plezi. Pral gen bagay wi timoun. Antouka, ann rete tann demen si Dye ve. Se te yon plezi pou Rosie te vin fè ti pale ansanm avèk nou apremidi a la de epizòd 29 la. Epizòd 29 la nan wout la, l ap prepare la. Nou pral prepare la pou demen si Dye ve. Oh, timoun, babay. N ap retounen wè m ankò nan yon lòt videyo. Ke bebe m yo, bizou, mwa, bon apremidi, mwa.